Bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa fè lontan Cuisine Hollanda pa pase lakay nou. Jodi a li rantre nan kay la la avèk yon bèl ti videyo pou nou. Videyo jodi a se yon vyann kochon li pral prepare nan fou. M pral prepare marinad la apa, m pral montre nou kisa mwen pral mete ladan l. E vyann nan li menm la li deja lave tout bagay malgre m pat filme kote m tap lave l pou m te montre nou. Men rete swiv avèk mwen jan nou wè nan videyo a moso vyann nan an kè, m pap koupe l, m pap rache l, m ap prepare l konsa. Rete swiv ansanm avèk mwen. Sa li menm se ti epis mwen ki blende ki rete byen wouj avèk piman dous, lay tout bagay nòmal. Epi tou vyann sa m pral prepare a, m ap prepare l avèk moutad. Rete branche pou nou wè kòman sa prale. Sa se ti poud origan mwen m pral ajoute nan marinad lan epi ti poud pèsi mwen m pral ajoute nan marinad lan epi sa se yon sitwon nou ap gade la. Rete branche pou nou wè kòman ti videyo sa pral sòti. Sa se yon bòl m pral prepare marinad lan. M ap mete epis prepare a ladan li. M ap mete bon ti kou epis. Paske moso vyann nan li menm li byen pwès. Menm lè nou wè l wouj konsa, se paske m fè l avèk piman mi an. Se pa lòt koulè li gen, se paske li gen piman mi ladan. Ok, kounye a la m pral ajoute ti sèl nan marinad lan. Epi m pral ajoute ti poud pèsi sèch ladan li, men nou wè li. Epi ti poud origan ladan l. Kounye a la m pral pire sitwon ladan l. M pral pire yon bout sitwon ladan li. Apre sa m ap mikse l. Vyann nan li menm li te deja lave avèk sitwon epi vinèg. Ok. Kounye a la, m pral mikse tout bagay nèt. Mini. M pral ajoute yon vye vye ti lwil ladan l paske vyann nan li menm li pral fè lwil pa l apa epi tou. Si nou wè m pa ajoute magi, pa enkyete nou paske epis la li menm li deja prepare avèk tout bagay li nèt. Li m pa ajoute magi ladan. Ou menm si w ap fè l ou vle ou ka ajoute yon ti kal magi men mwen menm mwen pap mete magi ladan. E l ap vrèman vrèman gou. Ok, m ajoute lwil la. Ok, kounye a la m pral ajoute moutad la ladan l, m ap mikse l byen mikse. Apre sa nou pral wè kòman m pral alinye vyann nan. Kounye a la m pral ajoute moutad la nan plato a. Ok, men marinad la la ki fin prepare, nou wè kòman li ye. Tout engredyan yo menm yo ladan li. Kounye a la, kisa m pral fè? M pral pran vyann nan, m ap antre kouto nan vyann nan, kòmsi m ap fè ti tou, ti tou ladan l, jis pou marinad la ka antre tout andedan vyann nan. Epi, m ap kite l repoze pou yon bon tan, apre sa pou m mete l nan fou a. Rete branche avèk mwen, marinad la vrèman santi bon, jan nou wè l la. Li vrèman gou menm. Nou wè l byen. Kounye a la, m pral alinye vyann nan. Men vyann nan li menm, kounye a m pral fè twou ladan l, konsa. Se jis pou marinad la ka antre nan tout vyann nan, pou vyann nan gen bon asid, byen gou, byen nòmal. E ou menm si w chwazi fè l jan m di w la, konsa w ap jwenn rezilta a vrèman jan ou ta bezwen l lan, jan w ap renmen l lan. M gen lòt ti videyo m ap pote pou nou toujou. Rete branche avèk kwizin Olanda. Kounye a m pral vire vyann nan bò pou m fè menm pwosesis la ladan. Ok, nan menm e nan menm nan menm marinad sa, m pral ajoute yon ti dlo ladan. Si m pa ajoute dlo, kòman vyann nan pral fè kwit? Fò m ajoute yon ti dlo ladan epi lè m mete l nan fou a pou l pa brile, pou l ka kwit. M p ap ajoute twò anpil dlo, men sèlman fò m mete ti dlo nan marinad la. Ok, men marinad la li menm, kounye a la sa se vyann nan. M pral itilize sa, ti bagay sa nou wè nan men m nan pou m pase l sou vyann nan. M ap byen awoze l avèk sòs marinad lan. Li gentan tèlman santi bon. Ok, kounya la m pral vire l bò pou m fè menm pwosesis la. Sa se lòt bò a, m pral fè menm pwosesis la ladan. Ok, men li li menm. M fin bay tou lè de bò yo marinad la. Kounya sòs ki rete, sòs marinad la nan bòl la, m pral ajoute l sou li menm. Ay, que rico! Wi, li vrèman gou, li vrèman santi bon. Men ni, kounye a la l pral kwit avèk tout asid la ladan l jan nou wè l ye la. Mwen p ap ajoute dlo sou li ankò. L ap kwit konsa. Rete branche pou n wè kòman ti vyann mwen an pral sòti. Dakò mes amours? E ou menm ankò k ap gade videyo a ki poko fè sa, abòne a chanèl la. Kisa w ap tann toujou si w poko fè pati kwizin Olanda? Mwen pral kite l repoze yon 2 zè de tan. Sa vle di pou l ka byen, byen pran asid. Apre sa pou m al mete l nan fou a. E gen diferan fason ou ka fè ti vyann ou byen nòmal nan fou, nan chodyè, bagay sa yo. E pa sèlman mete l bouyi nan chodyè sèlman, men gen lòt jan ou ka prepare l. Tankou jan kwizin Olanda prepare pa l la. Dakò? Rete branche, tann lè m pral mete l nan fou, m ap montre nou. Epi lè l fin prepare. Ok, men vyann nan kounya la aprè 2 zè de tan de repo. Kounya la fou a li menm li gentan ap cho la. M pral mete vyann nan kwit ladan l. M p ap mete l sou gwo volim pou l pa sote l, pou l pran san l, pou l byen download li nan fou a. L ap pran 1 è de tan edmi pou l kwit. Daprè fou a, se konsa. Se nonb de tan sa l ap pran. M pral ajoute l nan fou a, rete branche. Men li la, li gentan nan fou a. Men ni, nou wè l. Fou a vrèman cho. M pral kite li epi pou l kuit. Men vyann lan mes amours, men nou te ret ap tann rezilta. Se rezilta sa li pote, nou wè kòman li byen kuit, byen nòmal, byen download nan dife a. Aprè 1 è de tan edmi, wi 90 minit li pran pou l kuit. Ou menm si w ta chwazi fè l, pa neglije. Li vrèman bon, vrèman santi bon. Gade, m pral fann li, m pral koupe l de moso an moso epi m pral byen enjoy mwen. Epi mwen envite w menm k ap gade videyo a, vin manje avèk mwen. Epi menm lè nou wè akote w konsa, se grès la li pa brile ditou. Men ni vyann nan vrèman bèl, gen yon bèl koulè. Men ni. E ou menm ankò, si ou chwazi fè l, ou ta vle kite li plis pran koulè nan fou a, ou kapab toujou. Li pa brile, toujou siveye, li pa brile, byen santi bon, byen nòmal. Pa bliye ou menm ki t ap swiv mwen depi nan kòmansman jiska lafen. Like, abòne, epi pataje videyo avèk fanmi w, zanmi w, envite w vin gade kòman mwen ap prepare bèl ti bagay pou nou. Dakò, mèsi a ou menm ki t ap gade nou. Se te zanmi pa w, Olanda. Ciao! Hasta luego!